Lè yo di nou pa fè pitit paske nou pòv, lè yo di nou pa ansent paske nou pòv, lè yo di nou paske lè w pa ka okipe timoun ou pa ka ba l manje, ou fè timoun nan san amou pwòp, ou kreye ti delenkan. Jiskaprezan n ap gwòs toujou, jiskaprezan n ap ansent toujou. Lè w pa ka okipe timoun ou fè delenkan. Lè w pa ka voye yo lekòl ou fè ti vòlè. Lè yo pa manje byen, yo pa grandi avèk lwazi, yo grandi nan mizè, yo rayi w ou menm ki fè yo a, yo rayi lavi, yo rayi tout moun ki diferan de yo, yo rayi tout moun ki reyisi. Paske depi yo leve y ap pase mizè. Timoun nan depi l nan piti, mande l li pa konn sa k rele vant plen, li pa konn sa k rele grangou paske sistèm trip li abitye a tout mizè. Vant plen l pa konnen, grangou l pa konn sa. Konprann, li pa konn lè moun gen gaz, li pa konn lè moun pa gen gaz. Depi l fèt li seksi. E sa k fè pou wè fanm ayisyèn nan, lè l ap grandi, l tèlman grandi mèg. Lè l rive nan yon laj, li obsede de gwos, de gwos, fò l gra pou l santi l yon moun. Depi l ret seksi a, l santi l pa bon. Sa fè nou tout ben gen gwo mouda, n ap mache vale ti polis, vale bagay, lè nou wè nou kòmanse bwè ti polis, nou kòmanse bwè konprime, kounye a nou mache mouda anlè, tout ti videyo n ap fè. Lè nou wè nou fèk ap pran ti polis sa yo. Anvan n ap gonfle dyòl nou nan videyo, nou gwosi.